Ah, mesye. M panse sa. Ah, ok, m tou konprann. M panse m selibatè angaje. Ou panse w selibatè? Monchè, m p ap reponn kesyon sa a, tande papa. Sa se repons mètdam. Bon, misye l marye. Repons mètdam, ok. Misye fè bagay yo solo. Non, n p ap koupe pati sa de tout fason. Mesye, n poze? Poze, poze. Wi, poze a ki poze a gen. M pa t konnen si m te oblije fresh menm jan a misye non. Ou bon, men nou clean, nou clean brother. E nou just di m se yon casting pou konfizyon epi kounye a la. Mwen misye look like misye drip anpil so nou konnen mwen m pa renmen challenge. Nou ka frape konsa. M pa renmen challenge so n ap ban m yon ti tan, letan m al chanje m. Ou p ap gen tan. Ah monchè. Ok, fò n pa pran tan. E mwen k di nou m pral chanje m. Kèk segonn sèlman sifi wi. Ale, ale, ale. Nou vle wè? Ale non men. Ok, ann ale pou n wè. Ok, ann ale, ann ale. M al wè. 1, 2, 3. Ou kontan kounya? Osi senp ke sa. Ou kontan kounya? Pa aksepte nèg pi drip pase m brother. Pa aksepte nèg pi drip pase m. Sa pa menm linèt ou chanje man. Yeah, yeah, yeah. Non, e pa sa, se pa sa so. Fò n te mete m klè. Jan m wè misye vin la, misye bagay la, fò m fè misye konprann. E mwen k kola. E ou kola? Men ou e sòti m ap sòti. Yeah, mwen k kola. Kòman ou fè konnen ou kola menm? Bon, m pa konn sa misye, men mwen k kola. Ah ah, de kola m wè la jiska prezan, bon gen sipriz toujou men. Ok, pa gen pwoblèm non, ann avanse. Mwen, mwen k kola. E moun yo k pral chwazi. Men pa ban m dezòd ankò. Moun yo k pral chwazi kiyès ki kola. Lè m sòti konsa fò w mete m sou menm. Yeah. E marasa w menm. Non, m pa rekonèt misye non. Bay marasa n ap regle. Ou konn misye? Ou rekonèt mwen? Bon. Mwen tou. Anfèt. Ann ap avanse men. Ok. M rekonèt ou. Yeah, nou pral bezwen konn kiyès ki vrè kola, se sa. Ou bezwen konn kiyès ki vrè kola? Yeah, fanatik yo pral di. Donk se vrè kola k ap pase pou casting nan. Di nou ki bò w te lekòl men etan Jakmèl la paske w di w leve Jakmèl. M te lekòl lise Pesina. Ah wi. M te lekòl lise Pechinat Jakmèl. Lekòl LPJ. Se sot LPJ. LPJ, lise Pechinat, e pa menm lekòl la mesye. Yeah, m etidye sinema Artist Institute. Bèl bagay, bèl bagay. E ou menm frè? Kote w frape? M etidye Cine Institute. Pou kiyès ou abitye travay mesye? Bon, nenpòt nan nou la ki vle reponn. Pou kiyès nou abitye travay? Èske kòmsi nou gen eksperyans travay vrèman? Lòganizasyon, radyo, tele. Anfèt, radyo a se lè m te pi jèn, men nan sa ki rapò avèk domèn mwen, se travay pou anpil moun. Bon bagay man. Bèl bagay. Bon, w ap di anyen ou menm frè? Anfèt, Ou la sot di li menm li etidye sinema. Mwen m etidye. Li etidye M etidye sinema. Nan Cine Institute. Kola di l etidye Cine Institute. M ap evolye nan domèn sinema. M etidye odyovizyèl men, anfèt, m ap evolye nan domèn odyovizyèl la. Sa vle di ou jwenn odyovizyèl anndan sinema. Mesye, n ap pase m nan betiz, mesye. Odyovizyèl pa anndan sinema, sinema pa odyovizyèl. So, n ap avanse? Yep, pa gen pwoblèm non, m prè pou tout kesyon. Wi, n ap avanse. Nou selibatè, n marye. Kòman? Oh, sa kesyon sa yo vin pèdi la. Èske n marye oubyen nou selibatè? Ah, ok, se yon sòt de kesyon kilti jeneral, kwa. Fòk nou konn stati tout nèg, mesye. E pa kilti jeneral, monchè. Ok. Ou konplike bagay yo. Se pa yon kesyon ki si difisil non. W ap just reponn epi bay verite a. Sa li a ye. M selibatè angaje. Kòman selibatè angaje a? Anfèt, m pa konn si m selibatè. Ah, mesye. Men m panse sa. Ah ok, m tou konprann. M panse m selibatè angaje. Ou panse w selibatè. Monchè, m p ap reponn kesyon sa a, tande papa. Sa se repons mètdam. Bon, misye l marye. Repons mètdam, ok. Misye fè bagay yo solo. Non, n p ap koupe pati sa de tout fason. Yeah, yeah. Èske w gen yon gran frè oubyen yon frè ke w tolere anpil menn? Se rele Renoldy. Yeah, sipòtè m, fanatik mwen. Ou gen 3 moun ou ka konsidere kòm top. Oh, si m gen 3 moun ki sipòte travay mwen, kiyès li t ap ye? Ok, m gen Andou, Natou, Renoldy. E pa rim m ap fè. Andou se manman w. Jean Renold San Konplèks epi Natou manman m. Yeah, Nathalie. San Konplèks ka jere misye. Ok, San Konplèks se enjenyè son. Bon bagay. E kisa ankò? Èske nou prè pou wòl la, mesye? Ok, n ap avanse. Èske m prè pou wòl la? E pa bliye mwen m se yon atis. M pa, kòman m te ka di sa? M pa kontinye jwe e jwe nan sinema jan m te konn jwe a, men m te konn fè ti frape. M te konn fè ti frape e m toujou gen bèl ide e m poko ateri ansanm avè yo. Pa bliye, m konn ekri tou lontan. Kounye a m just parese, men m konn ekri bèl tèks, fè ti poezi. Dayè lontan e bagay ki te konn ban m ti mennaj wi. Ok, donk se sur ke ou te chaje fanm ak koze sa. Non, kounye a m pa nan bagay sa yo ankò. Bagay m poze. M poze. Men m gen anpil ide, sa ka rive m ekri yon tèks pou just pou fè jeu de mots, men apre sa, anyen ankò. Jan w pale a la, si w pa poze, m gen enpresyon l pa t ap bon pou ou non. Ou oblije poze. Ok! E ou menm lòt kou la, nan kisa w frape menn? Kisa w fè ki ba w lajan? Kisa w fè pou fonksyone menn? Hein? Se degaje l nan kout kamera. Sèl kamera w frape. Sa fè bèl bagay. So, mwen m fè kamera tou. Ou konprann? Men pa bliye, m se montè. Depi yo wè m, tout moun wè kamera, yo wè montaj. Bon, e vann m ap vann tèt mwen la. Sa vle di sou plato Konfizyon an, w ap jwenn mwen nan tout bagay sa yo. Etanke yon moun ki abitye jwe deja, w di nou, èske w ap prè Èske m prè pou m fè kisa? Pou fè lanmou nan sèn ou pral gen pou jwe a? Èske w ap kapab? Sa vle di bo a kòmsi pou m fè lanmou nan yon sèn. Bon, m espere n ap peye m kanmenm. Paske m pa jwenn saliv atè. Kòman w pa jwenn saliv atè? M pa vin al fin fè m redi bo nan yon sèn la, epi tou apre sa, m ap rantre lakay mwen menm manje m pa ka manje. Konn kijan bagay yo ye. Men èske pa aza nou gon filozòf prefere ke nou renmen, ke nou swiv kouran zide li, ki ede nou grandi e jan nou ye a la? Men m ap reponn bòdè, ò. E si gon filozòf m renmen, yeah, misye rele Diyojèn. Ok, ok. M konprann. Bon, chak moun gen chwa yo. Misye rele Diyojèn. Ok. Manuel Kant m renmen mwen. Wi, misye. Pa gen pou m bay rezon ni detay. Sa k te inisye nou antre nan sinema? Èske gon moun an patikilye? E si gen yon moun ki enfliyanse m nan sinema? Anfèt, moun ki te enfliyanse m pou m antre nan sinema e yon demwazèl ki rele Myriam. Yeah, m te renmen jan manzè te konn ap pwodui e alepòk li te nan Artist Institute. E si gen yon aktè ke m renmen nan sinema. Anfèt, m pa gen yon aktè prefere non. M gade fim tout aktè yon fwa ke sa l ap vann nan, sa l ap fè a rive sou mwen, m renmen l. M renmen fim nan. So, yon aktè gen dwa soti la jodi, demen si Dye vle, li aktè m mwen. Depi sa lap bay la bon, m renmen tout aktè. Bon bagay. E èske kounye a la gen yon reyalizatè ke ou renmen travay li oubyen pwodiktè? Ok. Tout. Reyalizatè, reyalizatè gen anpil wi. Gen, kyèt, kyèt, kyèt. M renmen Ben Stiller, byen ke m pa wè Ben reyalize ankò. Pa gon stil de reyalizatè m renmen dirèk. Bon. Kòlagi, se tanke Rod, tout sa. M renmen Ah, non yo chape m. Apre sa, kisa ankò, kisa ankò, n ap avanse? Poukisa w pa travay a tèt ou? Ou just travay a tèt ou, epi tou ou avanse, ou pa oblije travay a tèt ou. Ok, poukisa m pa travay ak tèt mwen? Lè m travay a tèt mwen, kiyès k ap peye m? Pa fòseman ou k ap peye tèt ou, men ou ka travay a tèt ou. Non monchè. Nou mesye, antann nou pou n travay. Misye ap kreye travay pou l ban m travay. Ok, pa gen pwoblèm. Lè m travay a tèt mwen, bon m pa gen lajan m pral peye tèt mwen. Pa fè sa monchè. Pa fè sa. M gon moul lakay mwen, m fabrike lajan. Se fòkè wi. Nan. E kilè nou pare pou nou kòmanse la? Èske si yo rele nou la tousuit nou pare? E kilè n ap kòmanse? Mwen m pare pou m kòmanse kounye a wi. Nou ka fè nan semèn nan. E mwen m ap filme. Nou pral kòmanse. Kiyès w ap pran la nan nou 2 a? Mwen menm oubyen misye? Bon, se vrè kola nou ap pran. Men se mwen ki vrè kola deja. Semèn sa a, wè. Se pral moun yo ki pral defini kiyès ki vrè kola. Se just ap sal kò. Se kola Misye pa ka vrè kola. Misye just ap sal kò l, men misye pa ka vrè kola. L konn sa. Kola sou li ke ou la, wi. Yeah, misye konn sa. Moun yo pral deside kiyès ki vrè kola. Kòm e pa mwen. Ah, ok, ok. Pral deside. Nan anviwon an, yeah. Se sa k fè n toujou tande moun machann ap pase, moun k ap rele yo vin achte. Non, nou pa gen pwoblèm a sa. Ayiti tout è posib wi. Èske sa rive nou konn gen entansyon kòmsi kite peyi a Èske m pa gen pou al yon lòt kote oubyen al Zebouyi travay fig mi. epi nou pa tounen? Èske nou konn gen Ah wi, entansyon sa? m gen entansyon. M gen entansyon kite l. Ah, ok, ok. Ya, m konprann. Pa kite l nèt. Lè w etidye, lè w nan sinema, ou se yon sitwayen du monde kanmenm. Sa vle di ou prè pou w al travay wadèvè kote a. E pa kòmsi anvi kite l al stab yon kote. Mwen, m anvi travel, konprann? M anvi vwayaje, al tout kote, travay, filme, yo. Menm jan m fè tou Ayiti, kòmsi fè 10 depatman yo nan filme. E bon, se pa t fòseman pou mwen, men m konn pran imaj pou mwen, men m anvi montre beauté du monde atravè imaj, man. Konprann tout kote, depi kote a gen bon bagay, m la wi, men m ka bay imaj, m la, ka fè montaj, m la. Ou konprann? Nan moman la, èske n ap byen travay? Èske n ap byen travay? Sou kisa n ap travay nan moman la? Nou pran lari, kòman sa ye? Nan moman peyi a yon ti jan fòktòk, m pa ka di vrèman m ap travay jan m te konn travay avan. Men nan moman la, peyi a pa bay moun posiblite pou travay vrèman non. Yeah, ou mèt di sa fò. Ou pa ka brase jan w te konn brase avan. Apa de sa n ap fè a la. E n konn Ayisyen p ap peye travay. Kit foto, videyo, gabèl yo renmen. Yeah. Yeah. Ou resi di yon bagay. Nou sanse pare la wi menn. Genlè toulède n ap kenbe menn. E nou toulède fresh mesye. Misye blan, misye ble e blan papa. Misye rèd wi. Bondye fè m te Fokis sou mwen anpil wi. M te konplè tou. Misye rèd wi papa. Yo pa peye pou piblik la menn. Bon, nou pral fini mesye. Èske nou gen yon mesaj pou tout moun ki pral gade? Yon mesaj pou tout moun ki pral gade yo. Sa m t ap fè a avèk Kola yo. Kontinye gade. E sa yo. Kontinye gade. Abòne a chanèl la. Ou konn depresif? Swiv nou pou plis astis. Poutèt m renmen ri a. Èske m pa konn depresif? Ka lè n parèt fò konsa e nou k viktim pi vit wi lè nou fè depresyon mesye. Yeah, yeah, sa ka rive. Sa ka rive, men lè m depresif e m tande mizik, men m tande mizik epi m fè sa m ap fè a la. Nou enjoy nou, m konn fè tiktok, bagay sa yo, men li pa fasil pou moun konn lè m depresif. Nou ase strong. Yeah. Yeah, depression is real. M pa ka fè, nou pa ka fin fè m drip la, vin la ba, epi tou apre sa m prale, m pa fè. Met katouch la. Non, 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 pa gen foto la. Eh, premye fwa w met rad sou ou. Ou konprann? Yeah. Yeah, fò, fò. Fò n fè yon foto mwen, mesye, avan m ale la, bay. M pa ka gaspiye fresh la. Nou konprann? Yeah. E, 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 Èske sa rive gen nan nou ki gen pitit deja? M poko gen timoun non. E mesye, kòman sa ye? Pitit gason, pitit fi? Si w te genyen, men. Pitit fi pou l ye. Si w gen entansyon tounen Jakmèl pou n al travay. Retounen kibò?